M ap gade Real Madrid k ap jwe jodi a, mesye, m ap di, oh, sa k pase nan ekip sa menm? M pa konprann. M pa konprann m wè Real Madrid trè vag, trè bagay. Yo! Wè mwen menm Vinicius, m te sipoze kite ekip sa, wi. Nèg yo pa dakò Vinicius ale gratis lòt ane. Se paske nèg yo pa vle regrèt Vinicius wi ki fè yo dakò fè misye siyen ane sa. Men se mwen menm m fè misye ale paske m pa wè Vinicius nan ekip sa. Paske malgre nèg yo mete Mbappé jwe 9, ou santi Mbappé ap pile pye Vinicius paske l pa kite misye jwe nan pozisyon Vinicius ye a, l toujou vin ladan l ki fè pye Vinicius mare nan jwèt la. Gad Real fè 1 a 1 premye mitan fini. M pa di l pap bat match la non. W ap gade Real ap jwe men ou wè l manke yon 9. Real manke yon 9. E m konnen ti Konaté m pap pa ban m manti. Konaté, m konnen Konaté ap ban m pou pi piti yon 20 gòl ane sa ansanm avèk ekip Real Madrid la. Ou konprann? Sa vle di misye ap bay 20 piyay. Yon fanatik Real ki pa dakò sa oubyen m pa konnen ki kapab di manti, e paske l pa konn gade Konaté depi lontan. Lè Konaté ap jwe, se nèg ki bay anpil ti piyay li. Se pa nèg ou konnen la, monchè, k ap tann match fini pou l pa ba w yon gòl tou klè. Lafrap kite w fè l. Se bèl defansè sa m wè Mourinho mete jodi a la pou jwe. Antouka, mwen m kòm fanatik Barcelone, demen si Dye vle ekip mwen ap jwe, men depi jodi a la m kòmanse ap gade vwazen an pou m wè vwazen an ki pral pèdi. Ou menm fanatik Real, fanatik Barcelone, kòman w wè ekip ou an ye a menm ane a? M ap tann avi pa w nan kòmantè a.